back avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a, se kote ke m vin montre nou kijan pou nou abòne avèk chanèl YouTube yon lòt moun. Paske gen anpil moun kijan pou yo abòne, kijan pou yo like, kijan pou yo fè kòmantè. Ok? M ap montre nou kijan pou nou fè sa. E ou menm ki poko abòne ak chanèl sa, abòne, like, kòmante. Si w gen yon videyo ou ta renmen konnen sou tretman ke m konn fè yo, ou kapab di m sa nan yon kòmantè, m ap pote videyo a pou ou. Dakò, e rete branche, m ap retounen pou m kapab montre w kijan pou w abòne avèk chanèl yon moun. Ok mes amours, mwen retounen pou m kapab montre nou kijan m ap abòne avèk yon chanèl ke m potko abòne. Ok, sa se aplikasyon YouTube lan, n ap antre sou li. Ok, sa se YouTube. Ok, n ap antre. Pandan ke ou antre sou YouTube, pa egzanp, m ap ekri chanèl YouTube mwen an. Ok, m ap ekri Alcide Officiel. Li gentan moute deja, depi ou se yon non ou konn abitye ekri deja, l ap moute sou telefòn ou an. Nou kapab wè li moute la, men ni, m ap klike sou li. Pandan ke m klike sou li, li voye m konsa. Pandan ke l moutre m ti foto pwofil mwen an, m ap klike sou ti foto pwofil la. Ok. Nou wè la ke mwen poko abòne a chanèl sa. Ok, m poko abòne ak chanèl YouTube mwen an sou telefòn sa. Ok. Si ou vle wè plis videyo, kounye a w ap rale l, w ap mete l sou videyo. Ok? La, wè, w ap wè tout videyo m poste yo, sa e tout videyo m poste nèt, nèt, nèt. Ok, w ap rale l moute, w ap wè tout sa m poste. Kounye a, mwen menm pou m kapab montre nou, m ap pran videyo ki se videyo, dezyèm videyo m te poste pou semèn nan. Ok? Men ni. Ok, la m te kòmanse gade li deja, n ap kapab wè videyo a ap woule. Ok? Nou kapab wè l ap woule. Nou ap gade videyo a pandan 2 ou 3 minit oubyen tou ou kapab fin gade videyo a, lè ou fin gade l, ou abòne ak chanèl la. Men ke, lè pandan w ap gade videyo a, w ap wè li genyen 2 ti pous ki parèt la. Ke ou renmen videyo a, w ap klike sou ti pous sa, ke w ap di ke ou renmen videyo a. Ok? Ou klike sou ti pous la. Ok, jan nou wè a, nou kapab wè, la yo di, la se sin abòne a. Ok, w ap klike sou sin sa ki se ki vle di abòne. Ok? Pandan ou klike sou li, w ap wè li monte konsa. M ap klike sou li. Ok, m mal klike. N ap refè l ankò. Ok, n ap kapab wè. Ok, m klike sou li, li voye ti klòch sa ba ou konsa. Men gen moun ki al abòne avè m ki fè l konsa. Kote ke lè yo fè l konsa, ou fè l pou yon sèl videyo. Men lè ou klike sou li 2 fwa, ok, nou kapab wè nou te klike yon premyè fwa, kounye a sa pral fè 2 fwa mwen klike. Ok, pandan ou klike sou li, li mande ou si w ap abòne pou tout videyo. Li mande ou si w ap pèsonalize. Mwen espanyòl li ye, pandan m pa li espanyòl, si te fransè l te ye, m ta kapab di nou se an espanyòl li ye. Li mande ke si w ap abòne pou tout, oubyen w ap abòne pou yon sèl, oubyen w p ap fè l ditou. La ke mwen, se pa pale m pa pale espanyòl non, m pa vle melanje bagay m ap fè sou chanèl mwen an espanyòl, okenn lang. Kreyòl m ap fè tout bagay paske m se ayisyèn. E la ke li di, mwen menm m ap klike pou tout paske mwen vle wè tout videyo Alcide Officiel lage. Chak videyo l lage m ta renmen wè yo. Sa, m pa bezwen ap redi chache l, chak ke YouTube voye l ban mwen, chak ke l lage yo pou YouTube kapab voye l ban mwen, mwen menm mwen klike pou tout. Wè, m klike pou tout. Sa vle di ke l ap parèt konsa. La, sa sinifi ke mwen abòne avèk Alcide Officiel. Ok? Pandan ke, si w ap pataje l, kounya, w ap klike la, kote ki make konpati. Ok? Sa vle di ke w ap pataje. Si w pa gentan gade videyo a pou moman, ou kapab guardar la. Ou klike la, ou guardar la, ou pataje videyo a. Pa egzanp, ou klike sou sa konsa. Si w ap voye l nan Facebook, ou voye l. Si w ap voye l nan WhatsApp, ou voye l. Si w ap voye l pou Messenger, w ap voye l. Kote ou vle voye l la, w ap voye l. Messenger, Facebook, Instagram, tout sa, ou kapab klike sou li. Ok, mwen m p ap pataje l, m kite l la. Ok, m kite l la. Ok, kounya, lè ou fin gade l, m panse ke si w renmen l, yon bagay ladan ki enterese w, ou ta renmen yon lòt videyo ankò, ou kapab klike la pou fè kòmantè. Ok, la ou klike pou fè kòmantè, pou kapab fè kòmantè tout sa, pou wè. Si ou gen yon bagay ou ta vle di Alcide, oubyen si ou pa ta renmen yon bagay nan videyo a ou ta vle di Alcide sa, ou kapab klike la pou w kapab fè kòmantè a. Ok, nou kite l la pou l pa twò long. Ann ale. E gen telefòn ki pa parèt konsa. Gen telefòn se videyo sa yo pou rale moute konsa pou jwenn espas pou kapab fè kòmantè a. Men gen telefòn, e espas kòmantè a tou parèt anba videyo a. Gen moun ki pa janm ka konprann sa. Gen moun, kòmantè pa l la pa parèt anba videyo a, kote ke pou l ta tou, pou l tou klike sou li pou l fè kòmantè. Gen moun se videyo pou l rale moute, pou l kapab fè kòmantè, men pa, telefòn sa pa konsa. Ok? M panse ke nou konprann li, nou wè kijan pou nou like, sa se like la. Sa vle di chak Alcide voye yon videyo, m panse ou kapab like sou chak grenn videyo li lage. Lòt bagay, nou wè kijan pou nou abòne. M pral montre nou yon lòt fason ankò, si moun nan ta voye yon link ba ou. Pa egzanp, moun nan voye yon link ba ou, m pral esplike w kijan ou kapab abòne avèk link sa. Paske gen anpil moun ki pa konn kijan pou yo abòne sou link. Ok, rete branche, m ap tounen pou m montre nou kijan pou nou abòne sou link. Ok, mes amours, mwen retounen pou m kapab montre nou dezyèm etap la. Dezyèm etap la, kisa l ye? Se kote ke lè ke yon zanmi voye yon link YouTube ba ou, lè ke l voye yon lyen YouTube ba ou, ou wè lyen an parèt devan w, ou pa konn kijan pou w antre sou li, kijan pou w al abòne avèk li, lè l di ke pou w abòne avè l. M ap montre nou sa, kijan sa ye. Gen anpil zanmi, gen anpil moun nan zanmi m yo k ap ekri m, k ap di Alcide, m pa konn kisa k abòne a, kijan pou m patata patata. Ok, pa gen pwoblèm, m ap montre nou kijan sa ye. Rete la, rete branche gad tout ti videyo a, sa se dezyèm etap la. Ok, la m vini la, m ap antre nan WhatsApp mwen pou m wè kiyès ki ekri m. Ok, pandan m antre nan WhatsApp mwen, mwen wè mwen gen, bon, m p ap li lòt mesaj yo, m wè m gen yon gwoup ki moute anlè a, mwen wè mwen gen tonton ki ekri m. M ap antre sou tonton. Ok, tonton ekri m. Lè m rive sou tonton, m wè tonton kite yon link pou mwen. Tonton kite yon link pou mwen, sa vle di ke tonton, ok. M wè tonton kite yon link pou mwen, sa vle di ke tonton mande m pou m al gade videyo sa pou li. Ok. Lè ke link sa vin jwenn ou, se pa antre nan la, ou pa klike sou videyo a la non, ou klike la. Ou klike la kote ou wè link lan make tou ble a. Kote ou wè gen ti lyen sa, pandan ou klike sou li, baw! L ap voye w sou chanèl la egzakteman. Lè ou rive sou chanèl la, w ap wè li, non chanèl la se Empêchement Mayas. E prod konsa l ye, li pa ba w tout. E w ap wè videyo a. Ok, kounye a la ou kòmanse gad videyo a. Sa se yon epizòd nimewo 3. Kote ke li se pitit mwen. Feyton sa rele li se pitit mwen. N ap jwenn mwen ladan, n ap jwenn anpil lòt toujou. Sempi, Empêchement, Sandra, anpil, anpil lòt aktris, bèl ti aktris bagay sa yo. Kote ke n ap vini jwenn nou, ok? Ou menm ki ta renmen li retire pli sou vizaj ou kapab pase gade feyton sa. Li vrèman bèl e li gen anpil leson moral ladan l, se yon bèl istwa k ap rakonte. Ok, san pèdi tan, n ap gade videyo a avan ke nou abòne. Pa bliye, lè ou gade videyo a san ke ou poko abòne, li pa bon pou chanèl la, abòne a pa moute egzakteman. Men ke, lè ou fin gad videyo a, kounye a m pral montre ou kisa ou pral fè. Pandan ke zanmi an te voye link lan ba ou, kounye a, w ap fin gad videyo a. Lè ou fin gad videyo a, w ap abòne, epi w ap like videyo a. M pral montre nou kijan pou nou like videyo sa, kijan pou nou abòne ankò. Sa se nan dezyèm etap la. Ok, la mwen fin gade videyo a, kounye a mwen pral fè travay mwen. Ke sa mwen renmen, sa mwen renmen nan videyo a, kounye a mwen pral fè konpliman. Ok, pou m fè konpliman an, n ap kapab wè la mwen like videyo a. Ok, m klike la, mwen like li sou ti pous la. Mwen like li, sa vle di ke mwen di mwen renmen videyo a. Lè m fini, mwen abòne ak chanèl la. Ok, nou kapab wè mwen abòne. Ok, mwen abòne, m pa abòne pou yon sèl non, m abòne pou tout videyo k ap vini. M klike yon dezyèm fwa, epi m ale, m klike pou twazyèm fwa, epi m klike pou tout videyo Empêchement Mayas lage. Baw, m klike. Ok, la mwen abòne pou tout ti videyo Empêchement Mayas lage. Sa vle di ke l ap vin jwenn mwen sou telefòn mwen, YouTube ap voye l ban mwen. La m pa bezwen ap chèche non ankò pou m gad videyo l, kounye a l ap voye l ban mwen. Ok, lòt bagay ankò n ap fè, ou gen yon bagay ke ou renmen nan videyo a ki enterese w, oubyen ou gen yon aktris ki jwe, ou vle kòmante de aktris lan, ou klike la nan kòmantè. Ok, pa bliye m te montre nou kijan pou nou klike nan kòmantè. La li ban nou kòmantè. Ok. Kounye a, ou kapab ekri sa ou bezwen ekri a. Ou ekri sa ou bezwen ekri a, si se di w ap felisite yo, oubyen si se di w ap di yo byen travay. M panse ke ou konprann. M panse tout moun konprann sa m di a, m pa panse gen moun ki pral di a, si di pa videyo a pa byen, m pa konprann ni patata. E brèf, m panse nou konprann. Ok, mèsi tout moun, se te tout videyo m te pote pou nou jodi a. Ou menm ki te rive nan fen videyo a, t ap gade ansanm avè m. Mèsi anpil pou kouraj ou, pou tan ou te pèdi anba l. N ap wè nan yon lòt videyo. Bizou. À la prochaine.